teren an. Men mwen prefere ke se yon gason ta pou ban mwen. Oh, sètadi ke ou pa twò gen apwòch pou fi. Non, m pa renmen lè fi ap ban m flè. Ok. It's ok, men patnè m nan, m pa pral dekri patnè m nan kòm fanm non, paske li pa wè tèt li konsa, so m respekte li, li, so se patnè m li ye men m ta pral di w talè a ke m pa t vle pou okenn moun men wè ou menm depi lè w ap pale nan live la, jan m wè w kòmsi m twouve ke ou pa yon fanm ki merite pou okenn moun vann ou rèv men gen anpil gason jodi a yo vann medam yo rèv, yo di y ap fè sa yo pa janm fè l, yo di y ap dis yo pa janm dis. M pa vle stil de moun ki pral vann ou rèv, ki pral fè w santi ke m ap ba w sa, oubyen m pral mande w adrès ou pou m ba w tèl bagay. M vle egzakteman ofri w kounye a flè sa ki reprezante bote w, karaktè w, kalite w. Mèsi. Sorry si m pa mande w adrès ou, paske m jwenn adrès ou, ki se bote w, souri w, kalite w. Ou konn sa k fè m souri? That's for you. Ou konn sa k fè m souri, frè m? Ou konn sa k fè m souri, frè m? Paske se pa tout moun ki tankou Didine ki onèt. Ou wè Didine, li onèt. Mwen ofri l flè a, li onèt, li di m avèk anpil pridans. Li di, Ti Dòk, dezole, m pa Dye, m pa jije. Men w ap ofri m flè, olye l kite m, gen fi k t ap kite m achte flè a, gen fi k t ap plede kite m achte flè, manje lajan flè m nan men m. Didine, franchman, bizarman w fè m plis apresye w ankò, malgre m pa ko konnen w. Ou konn poukisa? Paske onètete w fè m apresye w. Paske otomatikman m wè m apresye w, se dwa m pou m ofri w. Men ou menm ki konnen kiyès ou ye, ou pa aksepte. Paske aksepte yon bagay pandan ke ofon w konnen w pa sa, li ka vin lakoz gwo danje pi devan. Felisitasyon wi. E sa fè m plis apresye w paske gen fi Didine ki t ap aksepte flè a. E gen fi aprè flè a, m t ap ofri kòb ki t ap pran kòb la, yo t ap chita manje lajan m pandan ke sa pa t tèm nan w t ap pral ret an kontak. Ou konprann? Donk sa fè m plis apresye w paske ou onèt avèk mwen pou di m an diplomasi, Ti Dò pa menm pèdi tan w voye flè pou mwen. Non, ou p ap pèdi tan, ou p ap pèdi tan, ou p ap pèdi tan. Dayè, ou fè yon bèl jès, ou fè yon bèl jès. Eskize m wi cheri, ou ban m pèmisyon pou m di l mèsi pou ou an menm tan pandan w ap di l mèsi. Ou ban m pèmisyon pou m di patnè m nan mèsi pou ou? Non, m pa gen pwoblèm. Bon. Non, non, si li ban m pèmisyon, m ka di w mèsi. Pandan l di w mèsi, m ka di w mèsi tou. Non, ban m pale avè l. Yeah, ok, it's ok, pale avè l. Nice. Yeah. E, Ti Dòk, jan m di l deja, m pa renmen jije moun. M toujou mete zòrèy mwen prè pou m tande tout moun. Sa ka rive ke chwa w, se pa chwa m. Ou ka chwazi fè yon liy, mwen m pa fè l. Men m p ap jije w pou sa. Rete moun ou ye a, kwè nan tèt ou, renmen sa ke w renmen. Paske vi w, se ou k ap viv li. Pa gen moun k ap viv li pou ou. Sèlman sa m ka di w, respekte chwa moun. Pa janm fòse moun nan anyen. Respekte chwa moun. M p ap jije w, m pa Dye. Bon bagay. M toutafè dakò. E se rezon ki fè ke mwen kontan paske ou onèt. Paske sa ou di an pa blese m. Gen moun ki te ka panse a, ou refize m flè, se wonte li ye. Non, li pa wonte, brother, paske m gentan ba li, m gentan ba li, m gentan ba li nan plas ou, brother. Men okontrè, ou pa menm wonte moun paske li onèt avèk tèt li, li pa aksepte flè nan men fi parèy li, paske that's mean a lot for her. Non, li wè w konsa, men m wè w kòm brother m, e m ba li nan plas ou, brother. So, ou pa bezwen twò fache, so e brother w menm. So, fò w kontan pou patnè w. M pa ka jalou pou bon, m gentan wè, epi tou, m pa gen pwoblèm avèk sa, e m gentan wè tou Didine otomatikman l di m sa, se paske li vrèman apresye ou e l vle ret an kontak avèk ou, zanmi m. Sa pa ka deranje m. Ou konprann sa m di w la? Non, e pa li sèlman. M apresye w tou. E m pa, e pe enpòt lè m live, pa panse ke ou pa ka voye demand ban mwen, ou pa ka pase nan live mwen di Didine hello. Non, mwen la, ou ka pale. Ok. Yeah, pa panse ke poutèt chwa m diferan de ou menm, mwen diferan de ou. Non. Ok. M pa diferan. Ti Dòk, ou gon ti restriksyon wi, kite m. Ou gon restriksyon. Ban m fon ti pale. Mwen menm m pa oblije, mwen menm m p ap ban nou manti. Mwen oblije. Ti Dòk, ou gen restriksyon, tann mwen m ap vini, Ti Dòk, ou gen restriksyon. Didine, m ale paske m te di m ap mete yon moun nan mi. Ou gen restriksyon, Ti Dòk. Live la ka bloke. M pral ba li. E Didine, mwen oblije ale. Mwen oblije ale, Didine, avèk anpil ekskiz, paske wè lè m te di m ap mete w sou mute lan, Lè m toujou ap mete sou mizik lan, se nan kòl mwen ye avèk mennaj mwen. Ou konprann? Ah, ok. Ok. A kiyès? A mennaj mwen. Non, Ti Dòk. Se pa la w fin pèdi a. Ti Dòk, ou gen restriksyon, Ti Dòk. Ou gen restriksyon. M ale, donk m te mete l sou mute pou m kapab fè ti pale avèk ou. Ok, Didine, donk m pral retire l sou mute la. Pou m kapab, paske li nan live la la, li nan live la, l ap swiv tout bagay. Epi m di, m monte live la, m pral pale. Ou gen restriksyon, Ti Dòk. Mete l sou mute, ou wè li? Mwen la nan videyo a, ou wè li? Donk mwen la. E m salye mennaj ou, m salye mennaj ou. M salye mennaj ou. Sa di li wè tout bagay li nan live la. So Didine, mwen te kontan avèk ou nan live la, m te kontan diskite avèk ou, m te kontan pale avèk ou. Ou gen restriksyon. Hey, hey, babe, say hi to Ralph. Babe, you on mute. Say hi to Ralph. Say hi, Ralph. M pa gen moun pou m pale. Se la l difisil la. Hi, baby. How you doing? He speak English. How you doing? You good? Nice. I'm happy to talk to you, all right? I'm good. How are you? I'm good. I'm good. So where are you living? You said what? Tell her where she live at. Where do you live? Oh, Georgia. Georgia. All right. I'm gonna be in Georgia next week. Okay, no problem. All right. Hope to see you and T-Dog so we can have a drink together. All right, no problem. All right, babe, no problem. Take care. All right, babe. You can put you on mute, babe. Gen restriksyon, T-Dog. T-Dog restriksyon. Ralph, m ale. Thank you so much, Didine. E premye moun ki gen restriksyon, m di l gen restriksyon, li ret la, l ap gate live la. E premye moun, wi, gen restriksyon. Ok, Didine, à bientôt. Merci, ma chérie. M te kontan konèt. Ok, bye. Mwen menm tou. Chéri. Bébé. Ralph. Sorry, m pa gen plis flè pou m ba ou. Ou konnen m fyè de ou yon fason paske sa montre m ke sa montre m ke m ka fè madanm mwen konfyans man. Sa montre m ke w se yon moun ke N ap kòmanse l jan l te kòmanse a cheri. Se mo w chwazi. N ap fini l konsa. Oh, sa vle di ke son chwa. Enben cheri se chwa w t ap fè wi. Se de moun ou pran flè a nan men ou pa pran flè a. Moun ou pran flè a l gentan pou ou. Sa vle di ou pou mwen la. Ou konprann? Ok. Yeah, so m vle di w ke M apresye estil de moun ke w ye a man. Non se pa blag. Ou trè saj, ou gen yon edikasyon ki enòm lakay ou so. Patnè m nan tou te vrèman kontan pale avè w tou. Patnè m nan te vrèman kontan. Lè m di w patnè m nan, li te kontan pou l te enjoy pale avè w. Epi mwen apresye tou jan w pale a so. Kenbe konsa man. Kenbe edikasyon ke w gen lakay ou a so. You know. Se jis kòmsi m te vle fè ti kominike avè w aswè a, wè sa m di w lan, so. Epi m vle w konnen w bèl. Ou trè bèl. Ou trè bèl, trè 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 bèl. Yon fason ke m pa kwè okenn moun ka eksplike menn. Ou konprann? E gen anpil moun k ap gade w la ki apresye w. Ou konprann? Menm jan tou gen moun k ap gade w ki rayi w, vle fòk ou toujou konn sa. M vle chan, m vle, jodi a m pral make sware sa. M pral make sware a yon fason ki trè espesyal. M pral fè studio ke m pral fè a menm jan a jan w fè studio la. Pou fèt mwen, ki prèske rive ki se 11 jen, m ap make l egzakteman jan studio la ye la. M ka wè kòman dèyè studio a ye? Non, m pa gen studio. E la nan salon m ke m la. Salon, ou ka fon ti kanpe m wè limyè la? M wè pou m wè limyè a byen dèyè do la. Ralph, si w bezwen m kanpe, ou ka di m kanpe. Non, non, ok. Ou ka kanpe m wè, silteplè. M konn se sa te bezwen. Yeah. Fon ti vire do pitit. Oh yeah. You look good. You look good. Vrèman bèl. Ou bèl anpil epi m panse ke ou montre vrèman ke you know gen bèl moun ki egziste, gen bèl fanm nan kominote ayisyèn nan. E m wè gon patnè k ap joure fanm ayisyèn yo anpil. M pa pral pale kontre li non. Men m vle di misye pou l ka pa konpare tout fanm avèk tout fanm menn. Se pa tout fanm, tout fanm pa. avèk yon fanm ki montre w ke ou rayi fanm. Exactement. Men tout fanm pa bon menm. Tout fanm pa menm jan, pardon, tout fanm pa menm jan. Mwen wè l, mwen wè l, m pap jije l, jan m toujou di, m pap jije pèsòn, men m ta swete lè ke l ap pale pou l di laplipa. Yeah. Anpil moun swete sa tou, mwen menm tou m swete sa. Lè w jeneralize l, ou mete tout fanm ou la. Men konpòteman anpil fanm tou koz li pale konsa. Paske m ap gade yon video yon dam ki di l. E sa ke li vécu ki pèmèt ke l ap pale konsa. So mwen m pa renmen kontni sa. Yon moun ka joure moun, gen anpil moun ki fè kontni ki di moun lan gyèt manman pardon. Men kontni joure fanm nan m pa fin renmen l. But m pa. M poko janm wè kote yo fache. M poko janm wè kote yo goumen, m poko janm wè tou kote papa m derespekte manman m. Okontrè, si m leve vwa m sou manman m, papa m ap bat mwen. Pandan yo granmoun, jiska prezan yo granmoun la, se de moun k ap bay lòt lanmou ansanm. Lotrejou, papa m gon ti bagay, yon ti, yon bagay ki frape l nan pye. Manman m di, m pa ka dòmi non, men mari m pa byen. So, se yon lanmou, tu vois. Donk, tout moun, ou pa ka jije tout moun menm jan. Fanm se manman lavi men. Yon eksperyans pa dwe fè w panse ke tout moun se menm jan. By the way, pantalon k sou ou a e koulè, yon pantalon nwa. Ou bezwen kanpe toujou? Non, non, eskize m. Filtè a lan nwa oubyen pantalon an nwa? Filtè a lan nwa oubyen pantalon an nwa? Back tou piti mwen. Ralph! Non, non, just fè back pou mwen. Li bleu. Non, lejèman, lejèman. Lejèman, please. Ok. Oh. Lejèman kòman? Fon ti, non, dèyè, dèyè a nwa, dèyè a nwa. Dèyè a nwa. Poze, Ralph. Antouka, Ralph, e m ap pran le tan pou m felisite w. Paske ou bay tout moun chans yo, ou pa jije moun. Peu importe oryantasyon seksyèl moun nan, ou pa jije l, ou ba l yon ti tan pou l kominike avè w, paske dèfwa, konn gen yon moun, gon bagay k ap toumante l, sitou moun, m te ka di, m p ap di kisa, men yo gentan konprann de kisa m ap pale. E yo ka santi ke yo hors de sosyete an, men imedyatman ke yo pran, yo gen chans kominike avèk jan de moun tankou yo, yo santi ke yo ankadre. Ou konprann? E kontinye konsa, rete moun ke w ye an, epi Bondye ap beni w plis. Thank you babe. Bon bagay, se mwen m avè w, e m vle w konnen tou ou menm, patikilyèman se yon bagay ke m pral di w ke w tande chak jou. M pa bezwen di w sa, sa p ap gen valè nan zòrèy ou menn. Si m ap di w ou bèl, bagay, sa pa gen valè pa vre? Ou tande l twòp. Yeah, li gen valè. Li gen valè. But ou tande l twòp, m santi kòmsi. Menm si m tande l, men. M jis pa vle di l paske m konnen w tande l chak segond. Yeah, peu importe mwen tande l, mwen se yon moun ki, mwen konnen ke m bèl. E m renmen lè moun ap di m bèl. M pa vle di l paske twòp moun di w li. M gen enpresyon lè w pran lari yo di w li, ou nan live yo di w li. I don't know. So, nou konn sa m vle di w? Ou ekstraòdinè. Yes. Paske m panse l ap pran tan pou yon moun di w sa. Ou pittorèsk, ou mèveyèz, ou resplendissante. Ou se yon déesse des fleurs. Tu vois, je te trouve belle, merveilleuse. Donk, m vle poze w yon kesyon. Sa rive w deja, ou santi ou jwenn yon moun ki fè w plezi pandan l ap pale avè w? Wi. Nice. Anpil moun ka gade w yo di, shit, pou m gen fanm sa fò m ta gen anpil lajan. Oubyen pou m gen fanm sa fò m ta ka ba l lanmou. Kiyès nan yo de a ou santi k ap genyen? Mwen prefere lanmou paske depi gen lanmou nan mitan de moun, nou ka met tèt nou ansanm pou n fè lajan. Waw. Nice. Sa m renmen sa. So m te byen panse, paske m te egzakteman panse ke m te di, m pa twouve m kòm yon moun ki gen lajan k rich menn. Mèsi, talè wi. Mèsi, Big Jim chéri. Mèsi tonton. Mèsi chéri. Yeah. M te wè tèt mwen kòm yon moun ki pa fòseman rich, ki pa gen lajan, men depi m di m apresye w. Mwen renmen w epi m di shit.